ki se la voix des artistes haïtiens. Nou konnen ke fòk nou toujou pale, paske nou remake ke kominikasyon li gen yon gran wòl li ranpli nan sosyete a. E nou remake ke nou menm antanke atis, nou pa sipoze fèmen bouch nou an fonksyon de jan bagay yo ap degrengole. Paske moun tande nou, moun wè nou, moun gen anpil ide de nou, moun gen anpil imaj de nou. Donk nou sipoze antre nan sistèm nan. Paske avan tou, nou toujou renmen bay konsèy sa, pwoblèm Ayiti se pa sèlman Leta sèlman ki ka jere l, men se nou les Haïtiens. Otreman di, nan chak kouch, nan chak sa ou konn fè, ou sipoze mete men w nan pat la, paske jiskaprezan yo pa di Ayiti se pou Ariel Henry, yo pa di Ayiti se pou Leslie Manigat, men yo di Ayiti aux Haïtiens. Piske Ayiti se pou les Haïtiens, mwen menm antanke yon Ayisyen, m sipoze pote sipò m. Donk n ap salye tout moun ki branche emisyon sa, ki kite afè pa yo, ki ap koute emisyon sa, tout sipè branche yo. Nou salye tout moun ki nan ane 91 yo, moman sa la, nou konnen ke gran radyo ouvè la, y ap tande nou, nou salye tout moun ki branche nou nan zòn Rivyè Fwad. E n ap salye espesyalman toute l'équipe de la radio, spesyalman le recteur de l'université, e mesye Iliophène Fabien, e nou salye madam Jean Francis Naomi ki se administratris radyo a. Nou salye enjenyè Sabien ki la k ap jere bagay yo pou nou. Nou salye Jackito, nou salye tout moun, mesye Daz, etsetera. Donk, pèsonèlman, nou p ap pli tade paske pa rapò avèk jan konjonkti bagay yo ye a, nou pa twò rete ta ankò paske nou konnen sitiyasyon peyi an. Nou eseye fè yon fason pou nou lage yon ti pe pi bonè. Alò, nan sans sa, se ekstrèmeman enpòtan jodi an la pou nou te vini nan radyo a paske nou genyen de mesaj ki osi enpòtan pou ke nou te vle pataje ansanm avè ou, malgre ke nou konnen ke nou te fè yon ti koupi konparativman avèk ane a ki te antre e te gen yon ti konje, men nou retounen pou la pli bèl. Donk, e nou panse ke emisyon sa, se yon emisyon pou anpil moun ki kapab pa enpòtan, men pou anpil moun ki enpòtan. Paske tout kote, pèsonèlman, ki gen moun k ap rale zòrèy ou, tout kote ki gen moun k ap motive, sa se yon pakèt bagay ke li ye. Paske lè nou pale de motivasyon, kisa motivasyon ye? Pafwa, menm ou menm ankò, gen yon ti pwovèb mwen renmen di, le grand ennemi d'un homme peut être encore cet homme. Donk, kisa sa vle di? Pafwa, ou menm ankò, ou konn pwòp ènmi tèt pa w. Alò, pèsonèlman, jodi an, nou pa vrèman fè yon emisyon jan nou konn fè l la. Men nou pral pale de yon bagay nou twouve ke ki ekstrèmeman enpòtan, e m twouve ke anpil moun k ap koute nou la pou yo pran atansyon, pou yo tande sa, paske mwen jwenn plent lan depi 2 a 3 jou, m twouve ke sa se yon bagay ki ekstrèmeman grav. Alò, nou konnen ke nan yon sosyete, lòske w gen yon pèp ki pa edike, sa se yon pakèt pwoblèm ke li ye. Se sa ki fè, mwen menm, mwen ta plis sigjere, alò, animatè yo, jan de emisyon sa yo, pou nou plis fokis sou edikasyon, paske pèp la, sitou pèp ayisyen an, yo vrèman an reta de faz. E se youn nan rezon ki fè ke lè tranbleman de tè te pase a, tout moun te panse se Jezi t ap vini. Paske a lekòl, yo pa t janm pale de bagay sa yo. Yo pa t janm pale de fenomèn katastwofik sa yo, ki vin rann ke yo pa t ba yo de mezi prevantiv lòske yo wè fenomèn ouragan sa yo pase, kòman pou yo konpòte yo. Se sa k fè w ap wè gen moun ki ret anndan kay la pandan kay la ap sekwe, l ap balanse men l, l ap di, "Jezi, mete m deyò." Pandansetan, pou li menm, li panse se la fin du monde. Et pourtant, c'était faux. Men w ap wè moun ki fòme a lekòl, oudimwens moun ki plis avanse, y ap di w moman sa yo, men kòman pou w abrite yo. Si gon tab la, ou antre anba tab la. Sa, se jan de fòmasyon sa pou nou fè, paske nou remake ke nan nivo pèp ayisyen vin tonbe an, nou vin tonbe nan yon nivo bestyal, ki vin rann ke se lekspresyon, tout ce qui imprime s'exprime. E se sa nou wè ke n ap rann la, an fonksyon de edikasyon nou. Paske gen de bagay, si yo te fè yo a lekòl, gen de bagay, si yo te fè yo nan legliz, pa egzanp, w ap wè legliz, kisa legliz fè? Legliz sèlman preche moun yo la spiritualité. Legliz sèlman preche nou lòske nou mouri, nou pral viv byen, se sa. Men yo pa montre w egzakteman pandan ke w ap viv sou tè a kòman w sipoze ye. Donk, sa ki enpòtan, e nou te resevwa kèlke alèt ki parèt un petit peu tris e petèt anpil moun k ap tande sa, yo gen dwa santi ke sa egzajere, men kanmenm, sa vrèman grav, sa vrèman egzajere. Gen yon atis ki alète m avan yè, li di m ke li manke mouri. Li di m l ap bay sinema vag. Lè pèsonèlman, alò, yon ti pwoblèm teknik ankò, eskize, Sabi ba nou ti mizik ankò, lejèman, e nou ap, pèsonèlman, e n ap jere yon pwoblèm. Ok, alò, nou konnen ke te gen yon ti pwoblèm teknik, nou konnen Ayiti kòman bagay yo ye, bagay yo vrèman difisil. Ebyen, pa gen pwoblèm. Donk, e wi, gen yon bagay ki ekstrèmeman, m kapab di, ki parèt trè kritik e ki parèt trè tris tou, kote ke sa fè 2 ou 3 jou mwen jwenn yon doleyans de yon atis ki fè m konnen ke li manke pèdi lavi l. E m twouve ke sitiyasyon vrèman kritik e sesi sa vrèman egzajere. Kisa k pase? Atis la li al fè tounaj nan yon zòn, pou evite m pa bezwen site non zòn nan. Pandan ke atis la li avèk kamera l l ap filme. Epi c'est le moment, semblerait-il que te gen kèk moun nan zòn nan ki pa t vle imaj yo difize. Pou moun nan, li panse ke atis la se pran l vin pran imaj li pou l al lage sou televizyon, paske semblerait-il que moun nan pa t twò fin bon moun tou. Alò, m pa konnen. Menm lè a, yo pran atis la, epi yo pran kamera, yo redi kamera nan men atis la. Lè zanmi an vini pou l tire atis la, gon nèg ki di non, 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 epi misye kraze kamera, li tire sou kamera. M twouve ke mezanmi, e la bagay la li vrèman egzajere, paske si pèsonèlman yon nèg se sou atis ou chwazi pou viv, se atis ki pou fè w manje, epi pou ta rive al fè yon tounaj, epi pou yon nèg ta rive maltrete w konsa, e pandan ke si se pa t moun nan zòn yo ki te mande gras, atis sa t ap pèdi lavi l. Donk mezanmi, se sa k fè m toujou di ke fòk nou pran yon priz de konsyans, paske m santi sosyete a li vrèman egzajere. Paske nou pa ka vle pou tout moun fè yon sèl bò, li pa nòmal. Paske ann pran egzanp de dwèt ou, ou gen 5 dwèt, pandansetan yo pa menm longè. Ou pa ka vle sou yon sistèm, fòk tout moun oblije nan sistèm nan avè w. Paske gen moun nan, li fè sa l renmen, li fè sa l konn fè. Wi ki pa pwoblèm. Ou menm, sa w fè a ou ka fè l, ou gen matirite, ou gen kapasite pou li ke w fè l. Men egzakteman, si lòt jèn nan li menm se yon lòt bagay li chwazi fè mezanmi, an nou omwen bay chak moun libète yo. Donk atis la te vrèman tris e misye te di m li pa gen lòt entansyon ke kite peyi a al yon lòt kote. Mezanmi, m twouve ke sitiyasyon vrèman kritik. Donk atis sa, mwen menm sa ke m ap kapab toujou di w, anpil pridans, paske nou konnen Ayiti kòman li ye, se yon peyi ki vrèman difisil, se yon peyi ki egzajere, men m ap di w yon bagay, pa janm bese lè bra, malgre ke gen de zòn ki pa zòn ou, e jan peyi an vini a, pa eseye al ak kamera ladan l. E menm pou jounalis k ap tande m, pa eseye al filme nan nenpòt zòn. Paske gen zòn w al filme, pe enpòt se yon repòtaj ou t ap pran de yon bagay ki konsène w, gen dwa gen de moun ki panse se voye yo voye w kòm yon espyon. Alò c'est un conseil. Se yon saj konsèy ke m ba nou. Paske gen anpil moun, otomatikman, li pran kamera l, li met sou do l, l al nan yon zòn, mwen menm tankou anpèchman Mayas. Li trè difisil pou mwen menm pou m al filme yon kote pou yon nèg di m ke se afè moun vin regle, paske tout moun konnen anpèchman Mayas gen plis ke 20 tan nan yon domèn, m pa kwè gen moun ki pral di sa. Men ou menm ki fèk parèt, w al nan yon zòn yo pa konnen, w a imajine w, ou ekspoze vi w. Donk se pa nòmal, se pa nòmal. Alò nan sans sa, m ap mande atis yo, mezanmi ann nou pran anpil prekosyon. E m ap mande tou avèk tout moun kounye a, men kote m te vle rive a, paske emisyon an, m pral tèmine emisyon talè, paske jodi an la nou gen kèk ti bagay ke n ap jere nan radyo a, donk m panse nou p ap fè tout tan nou konn fè a. Men sa ke mwen m ap mande. Mwen sonje m t ap gade yon fim, kote ke nan fim sa m t ap gade a, m te wè genyen yon ameriken ki atis, gen yon lòt tou ki se yon senp moun. Yo te tonbe nan zòn Irak yo, etsetera. Epi m ap gade mesye yo, alò mesye ki te, nou konnen ke peyi sa yo, yo pa janm vrèman alèz. Epi m ap gade mesye ame yo, yo pran atis la, yo mete nan yon bèl kay, yo bay atis la manje, epi lòt eleman, yo mete l yon kote, chak jou y ap bat li. Kisa m vle di pa la? Mesye, menm si on nèg ou ta rive kanibal nan nenpòt dimansyon, fòk nou konnen, lè w fin fè kòb w ap fè a, se bal yon atis ke w pral danse. Lè w ap dòmi pou w alèz, lè w bezwen on ti dòmi pase nan zye w, se yon bèl grenn mizik pou tande. Mesye, an nou omwen pwoteje atis yo. Paske atis se yon èt ki pwoteje nan tout kouch sosyal. Tout moun pwoteje atis. Menm moun ki pi mafya nan mond lan, li gen yon atis ke l renmen, donk li oblije pwoteje atis. Mwen, mesye, au nom de Empêche Mamas, au nom de toutes les personnes qui font partie du plateforme ou du moins du groupe et cetera La Voix des Artistes Haïtiens, mwen mande nou gras pou atis yo. Paske kèlkeswa yon kote atis rive, depi nèg la ta di l atis, m panse ke li ta sipoze gon pitye. Paske atis la, se atis la ta sipoze gon sibvansyon, li ta sipoze gen yon rega, yon favè espesyal. Se sa mwen menm mwen panse. Se sa k fè ann Ayiti, yo tèlman pa respekte atis, paske m sonje yon lè mwen menm, e m ap di w, sistèm kanibal la, se pa bandi yo sèlman t vin avè l non. Se yon sistèm ki la avèk tout Ayisyen, yo pa respekte atis. Paske mwen m sonje yon lè mwen menm m al pran yon kòb nan bank, pandan ke tout moun yo twouve li nesesè pou m pase, epi sekirite a di, ki tenten sa, nou pa vin fè dezòd. W ap, m te dèyè nèt, li di w ap tounen dèyè. Moun yo di, men, mesye, se nou menm ki ba atis la pase. Misye di, nou pa vin kraze bagay sa. Sa vle di, m pa konnen. Donk, kòm yo di ke c'est une valeur qui connaît la valeur d'une valeur et qui met en valeur une valeur, an nou bat pou nou kapab konn valè tèt nou, pou nou ka bay moun valè. Paske si se konsa bagay la rete, w a imajine w valè jèn ki pral dekouraje. Mwen menm antanke yon moun ki pase de prezantasyon ki gen non, kòman w konprann m sonje yon fwa yon polisye manke fè m pèdi valè m? E sesi, lè sa, si entènèt la te plis, kòman m te kapab di sa, an vòg, jodi an, yo t ap fè tiktok avè m, paske imaj la te parèt vrèman sal. Pandan ke m kanpe, misye di m kouche. E sesi li pa, alò, je comprends, dans le cas de flagrant délit, on est obligé. Dans le cas de flagrant délit, pa t gen flagrans nan moman. Se pa t kòmsi m ta di w yon bouteyaj ki te gen, misye parèt, misye di m kouche, m di baz, e m di kòmandan, e se anpèchman maryaj. Misye di kouche! M di, mwen se yon atis, lè w di m kouche, pandan se tan, m pa konprann nan ki kontèks. Pandan misye vini pou l al baleye m konsa, epi gon bakòp ki parèt, yo di, kòmandan, fon ti kanpe! Epi, yo di, kòmandan, sa w gen atis la la? M di, yo di, atis la, sa w gen a kòmandan? M di, m pa gen anyen non. A misye non, e misye t di m kouche. Epi misye di, an atis misye te ye, an oke. Epi misye vire. Epi kòmandan di atis la anpil respè, eskize. Èske nou konprann? Sa vle di, mantalite sa ou wè ki vin rive la, se pa nèg sa yo sèlman ki vin avè l non. Nou jwenn konpòtman sa nan lopital, nou jwenn li nan legliz. Mwen m sonje yon lè m parèt nan legliz pastè Mako, gon nèg ki mete yon moun deyò, sou konn yon bèt. Sa vle di, se depi nan, menm nan lekòl nou jwenn li. Paske gen de pwofesè ki tèlman bawòk, tanperaman banditis sa, se pa kounya li devlope, kounya la, li vin devlope jeneralman. Men se yon bagay ki te la depi menm nan lopital. Donk se pa nòmal mesye. Fòk nou konnen ke yon atis se yon èt endispansab, se yon èt ki merite yon respè. Menm si an Ayiti, se òm politik sèlman yo bay respè. Paske w ap wè, imajine w, yon swadizan moun ki rele ministè, ou di mwens minis kilti lan, oubyen yon enstitisyon ki rele ministè de la kilti. Lè w gade yon minis kilti ki merite, w ap wè y ap ba li machin ofisyèl, y ap ba li sekirite, y ap ba li bèl kay, y ap ba li kat sou telefòn li. Pandansetan, atis la k ap pase mizè, menm yon ti kat li pa ka jwenn pou l fè entènèt. Est-ce que je parle à quelqu'un? M panse ke sa m ap di an la gen yon moun kanmenm li fè sans pou li. Atis la la, mwen m konn ap pale avèk atis pa m, m konn ap pale a Malpougra, m konn ap pale avèk Anpami, m ap pale a Kasayòl. Mwen menm m pa chwazi pale vye atis la. On minis ki pa itil anyen, ki gen machin ofisyèl li, ki gen kòb li y ap peye, ki gen tout bagay, tantou w tande minis kilti aletranje, bon don sa y ap regle, atis la menm k ap pase mizè. Atis la konn gon ti fim li bezwen mete sou YouTube, poutèt on plan li pa ka mete l. Kòman w konprann sa? M konnen gen moun k ap tande m, sa m ap di a ap di a anpèchman ap voye monte, men sa m ap di an c'est une réalité, li pa ka konsa. Ebyen m panse ke li lè pou absè a pete, pou sa k gen pou fèt la fèt, pou ke nou kapab fè on chanbardeman, paske sosyete a pa ka ale konsa, li pa ka kontinye konsa. Donk jodi a m pa t ap fè emisyon paske m pa santi mwen twò byen. Mwen gen yon ti strès k ap en pti pe sakaje mwen la, yon ti pwoblèm alò sante. Donk m panse ke sa ki pi enpòtan, an nou aprann bay valè avèk yon valè. Paske sa ka rive ou menm ou ka pa chwazi bay tèt ou valè. Ou ka chwazi fè lòt sans lan, men sonje ke gen moun ki gen valè nan sosyete a. Sonje ke gen moun, lè y ap pale de Ayisyen, y ap site non moun sa yo. Sonje ke gen moun, se yo menm k ap reprezante w. Ou pa vin fè yon etènite sou tè a. Ou prale, men lè w prale, omwen, menm si w pa ka kite yon bòn imaj, kite moun ki gen bòn imaj yo viv, kite moun yo, bay yon ti chans. Ou wè m te pran egzanp sa, m di w menm nan lòt peyi, yo respekte yon atis. Poukisa nou lèzayisyen, nou pa ka respekte yon atis? Poukisa nou lèzayisyen, nou pa ka ba yon atis yon valè? Lafwa dènyè gon bagay ki pase m, sa tèlman fè m mal, e m twouve ke sosyete sa li mande anpil, anpil, anpil moral ladan l, paske nou tonbe pwofondman dan limoralite. Gen, pandan ke mwen kanpe yon kote, epi m fè yon ti desann, gen 3 ti mesye ki kanpe. Epi gen youn ki di, men anpèchman Mayas wi. Epi gen youn ki di konsa, a, m pa gade bann vye, alò m p ap repete sa l te di an, bann vye bagay bagay sa yo, a vye. Epi m kanpe, m di misye, m di ti jèn ban m di w. M di anpèchman Mayas ki vye bagay la. M di pandansetan, Maryani ki bloke la ou pa ka pase al wè fanmi w jiskaprezan se bravo. Matisan ki gen dèzane kanpe la jiskaprezan se bravo. Ou gon seri de nèg ki kraze peyi w ki fè ke lopital pa an fonksyon, pa gen sante se bravo. Mwen menm m ap fè fim pou yon sosyete. M ap fè fim pou yon nasyon. M ap fè fim pou retire moun nan strès. Ou trete m konsa, m di mèsi Ayiti. Si mwen menm nan dimansyon sa ke m ye a, m kapab di mwen menm anpèchman, m twouve m nan sitiyasyon sa, m ap jwenn tretman sa yo, kisa w pral di m? Kisa w pral di m egzakteman pou yon atis ki fèk parèt? Kisa w pral di m pou yon atis ki poko menm gen non? Pou yon atis ki poko menm gen chans pou l ta menm gen 1000 views sou YouTube? Cela veut dire que sa se yon dekourajman ki total, se yon dekourajman ki pafè, pafètman egzajere. Alò, nan sans sa, mwen panse ke nou sipoze pran yon priz de konsyans pou nou kapab reyanalize bagay yo, paske bagay yo pa ka konsa. E m p ap ba w manti, sa se yon tristès ke li ye pou mwen. Pou mwen menm, mwen santi se yon wont li ye. Pou mwen menm, mwen santi sa se yon bagay ki vrèman grav. Ayisyen, mwen konnen ke a la dènyè minit nou ka pran priz de konsyans. Men sa ka rive. M konnen pou yon chanbademan fèt, ap gen anpil ranvèsman k ap fèt, ap gen anpil bagay k ap fèt. Men kanmenm, yon jou tankou jodi a, mwen espere ke nou pa dekouraje. An nou kenbe, menm jan Bob Marley te di, "Don't give up the fight." An nou kenbe pou nou wè kòman nou kapab sòti nan sa n ye a, paske bagay la pa nòmal. Donk, m panse ke atis sa ki te sibi sa, di Bondye mèsi paske w pa t mouri. E m panse ke jiskaprezan, w ap viv toujou. Bondye gon plan pou ou. Si pou te mouri, ou t ap mouri. E si w pa t mouri, sof ke pran prekosyon. Mwen menm konsèy m ap bay yon atis kounya, si w anvi filme, al eseye filme nan zòn lakay ou. Eseye filme yon kote omwen ou ka gon granmoun ki rekonèt ou. Eseye filme omwen nan zòn nan gon kay si an ka ou yo kapab di a bon men entèl la. Eseye fè sa. Pa al eseye al nan yon zòn kote ke pandan kamera nan men w epi pou moun panse se espyon w ye. Donk sa c'est un conseil. E konsèy sa ke mwen ba nou an, mwen ta swete ke nou tande li. Mwen ta swete ke nou mete li an pratik. Alò, nan sans sa a, tankou m te di nou, se te yon mesaj trè espesyal ke m te vin ba nou. Donk, nou p ap twò rete pou jodi a. Alò, mwen espere ke se Don't Give Up the Fight e n ap remèsye tout moun ki te branche radyo a. N ap remèsye tout staff ekip One 91 lan. N ap remèsye tout ekip ki ap sipòte emisyon sa. Alò, nou swete nou pase yon trè bòn fen daprèmidi. Epi, m panse ke madi, si Dye ve, n ap kwaze si Bondye kontan. Alò, nou espere nou bòn fen daprèmidi. Mèsi. Le milieu ne fait pas l'homme, mais c'est l'homme qui fait le milieu. Bravo RTI, INUREP, bon bagay! Yvon Jérôme, moun ak moun.